tout moun, kòman nou ye mes amours? Nou anfòm? M espere nou tout anfòm. Bò kote pa m avèk Jezi, mwen anfòm. Jodi a se yon plezi pou m vin pataje avèk nou kòman mwen fè pikliz pa m. Pikliz, tout moun konn fè, tout Ayisyen konn fè l, sa ka rive nou chak fè l nan yon fason diferan. Men jodi a m pral montre w nan youn nan fason mwen menm mwen fè l. Mwen gen lòt fason m konn fè l, men mwen pral montre w fason ke mwen fè l nan fòm tradisyonèl, nan fòm kilti ayisyèn nan. Nou deja wè tout sa mwen genyen pou mwen fè pikliz la. Mwen gen kawòt, mwen gen chou, mwen gen sitwon, mwen genyen magi, yon ti bò magi, m pa manje anpil magi, mwen gen piman, epi mwen gen pwavon vè, pwavon jòn. Se avèk sa yo mwen pral fè pikliz mwen an nan fòm ayisyèn, nan fòm granmoun lontan yo. Mwen gen pakèt materyèl, mwen te ka rache chou a, men mwen ap fè l nan fòm tradisyonèl, mwen pa itilize lòt materyèl pou mwen rache chou a. Mwen jis fè l avèk men m, ok, mes amours. E n ap di mèsi avèk tout moun nèt ki toujou pase ban nou love la lè n lage yon ti videyo. Mèsi, mèsi, mèsi anpil pou sipò. E mèsi avèk chak grenn nouvo abòne m yo. Mèsi anpil. E nou pa dekouraje. A chak fwa m lage yon ti videyo, pase ban m love la. Pa sèlman abòne, men pase gade l tou, paske ti view a enpòtan pou mwen. Kounye a la, mwen itilize men m, mwen rache chou m byen fen avèk kouto. Mwen pa itilize lòt materyèl. Mwen rache l byen, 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 byen fen. Ok. Epi, sa se rezilta lè m fin rache chou mwen. Chou m deja rache byen fen la. Nou wè kòman l rache? Avèk men m mwen rache l. Granmoun lontan yo pa t konn itilize materyèl. Mwen menm mwen fè l nan fòm tradisyonèl. Sèl kawòt la m pral itilize yon lòt bagay pou m kapab rache l. Men apre sa, chou mwen rache l nan men. Mwen itilize sa, nan sa pou m fè l. Oubyen m te ka itilize yon graj tou. Si w pa genyen l ou menm, ou ka rache l avèk men w. W ap pran anpil pasyans pou rache l. Se konsa, mes amours, nou pral fè l, nou rete swiv pou nou wè. Fason m fè l la ka se pa fason sa w konn fè l. Men mwen m fè l nan yonn nan fason mwen konn fè l. Mwen gen lòt fason m konn fè l toujou. Sa se yonn nan fason mwen fè pikliz ayisyèn. Ok mes amours, rete swiv, gade videyo a jiska la fen. Pa bliye, si se premye fwa w tonbe sou chanèl la, pa ale san w pa abòne. E lè w fin gade videyo a tou, pa kenbe l pou kò w, pataje l avèk yonn nan zanmi w, fanmi w, yonn nan antouraj ou. Pataje l pou yo vin nan fanmiy nan. M pa kwè y ap regrèt si yo ta pase nan fanmiy sa. Ok, mwen rache piman an nou te wè yo. Epi kounye a la, men kawòt la mwen te rache, mwen pral fè melanj lan ansanm. Ya, tout moun la konn fè pikliz, men gade pou nou wè kòman mwen menm mwen fè pa m nan. M kwè se la tou, m ap mete fen nan vwa mwen. Nou va kwaze pi devan. Nou wè menm piman, kòman m rache l? Nan men m rache l. M te ka blende l ansanm avèk sitwon an, men ou konnen se nan kilti ayisyèn nan m ap fè l. Mwen rache l byen, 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 byen fen. Epi pou mwen kapab fè pikliz mwen an. Sa se rezilta pikliz la, mes amours. Beni. Rezilta sa, se vrèman bèl. Konsa l gou tou. Ok. Se la mwen mete fen avèk videyo a. N ap kwaze yon pwochèn fwa. Bye bye tout moun.